Bonjou, bonswa, frè m yo ak sè m yo patou ayè nan mond lan. Ou menm ki ap gade videyo sa a, si w rejwenn nou lajounen mwen salye w mwen di w bonjou. Si w rejwenn nou aswè mwen salye w mwen di w bonswa. Mwen salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa a. Se sèvitè pa nou an, sèvitè Bondye a, konpè pa nou an, konpè Delèm. E objektif mwen jodi an, e mwen fè ti videyo sa tou kout, sa fè lontan ke m pa tande nou, mwen pa pale ansanm avèk nou. Kowonaviris la mete nou fèmen andedan kay, nou prèske pa tande, nou prèske pa pale. Mwen fè videyo sa, se pou pèt m ka salye nou, pou m pote kèk yon ti enfòmasyon tou kout pou nou. M kapab pote yon ti enfòmasyon tou kout pou nou jodi a, pou m pale ansanm avèk nou, pou m mande nou kòman nou ye, paske sa fè lontan ke n pa rejwenn e nou pa pale ansanm. Sitou kominote ayisyèn nan, sitou kominote ayisyen k ap viv nan peyi Chili. Kòman nou ye? Mwen gen anpil enfòmasyon pou nou. Mwen gen anpil pawòl m ta renmen pale ansanm avèk nou jodi an la a. E pou konnen enfòmasyon sa yo, silteplè, m ap mande w, silteplè, fè sa pou nou avèk pasyans. Gade videyo a l final. Pandan w ap gade videyo a, e ede mwen pataje, ede mwen pataje chanèl lan. Ede mwen pataje chanèl la. Ede m pataje chanèl la, chanèl YouTube la. Ede m pataje l, silteplè, ede m pataje l, chanèl YouTube lan. Like. Abòne, epi kite yon kòmantè pou mwen. E mezanmi, ki enfòmasyon m pote pou nou? Sou yon sistèm, yon papye isit nan Chili yo rele Registro, Registro Social de Hogares. Nou wè nan tan ki pase yo, e gouvènman chilyen an ap bay yon bono de 50 mil pèso. Ansanm avèk moun, tout komite, tout moun depi se ou gen cédula chilyen an, yo bay bono 50 mil pèso sa. Men, pou yon moun ta jwenn registro, e, bono 50 mil pèso sa, fòk ou ta genyen yon papye yo rele Registro Social de Hogares. Registro Social de Hogares a, kòman yo fè Registro Social de Hogares la? Ou prale nan ou prale kote w ap viv la, w ap fè yon sètifika nan Junta Vecina, sètifika de rezidans, w ap pran yon papye dlo, yon papye kouran kote w ap viv la, ou prale nan meri a, nan asistans sosyal la. W ap di w vin fè yon, ou vin fè yon Carta de Hogares. Pandan w di w vin fè yon Carta de Hogares la, yo pral mande w enfòmasyon. Nan kay w ap viv la, konbyen moun ki ladan l, konbyen kòb ou touche le mwa, konbyen kòb w ap peye, konbyen kòb e konbyen kòb kay ou ladan l lan, konbyen kòb li peye, konbyen chanm li ye, konbyen moun ka viv ladan l, konbyen moun ka viv nan kay la. E pou w soti nan Registro Social de Hogar la, depi yo fin fè rankont sa ansanm avè w, sou yon mwa y ap ba w repons. Pou w soti nan 40 pousan pi vilnerab la, e si, pa egzanp, si w t ap travay 300 mil pèso epi w toujou di m ap travay 250 mil, 250 mil pèso, oubyen m ap travay 300 mil pèso. Lè sa a, Leta ap wè w se yon moun ki pi, w ap soti, ou pa gen gran salè. Depi yo wè w pa gen gran salè, w ap soti nan moun ki gen pi vilnerab yo nan 40 pousan. Sa vin fè ke depi rezilta fin soti sou yon mwa, tout posiblite bono Leta bay, èd Leta bay yo, w ap senpleman antre sou Google, ou ekri, pa egzanp, si w ap, ou ta bezwen jwenn bono Leta bay 50 mil pèso a, ou antre ou tape www punto covid 19, lè sa, w ap ka jwenn tout enfòmasyon, w ap ka enskri byen. Si pou ta jwenn 50 mil pèso a, si chans posiblite pou nan 40 pousan, depi w nan 40 pousan, li fasil pou jwenn tout bono, tout benefis Leta ap bay la, menm pou kay, menm si w gen rezidans, ou kapab poste. Ki fè m fè videyo sa, malgre li pa long, paske mwen jwenn yon pati, yon pakèt konpatriyòt mwen nan lari a ki pa konnen enfòmasyon yo byen. Yo fè chilyen yo ap ri nou, nou soti lèd devan zye kominote chilyen nan peyi Chili. Pase mwen jwenn anpil k ap mache nan Chile Atiende, nan Western Union, y ale yo di yo vin chache kòb, yo antre nan men, e se wont y ap fè moun yo. Yo vin chache kòb ou yon bòno yo di y ap bay. Se pa konsa. Si y ap bay bòno 50 mil pèso a mezanmi, fò nou ale pou nou fè Registro Social de Hogares la. Registro Social de Hogares la, li enpòtan pou tout etranje, pou tout chilyen yo. Bon, chilyen yo gen lajan k ap viv nan peyi yo, yo fè Registro Social de Hogares la. Registro Social de Hogares la, se li menm ki pral di, men ki opòtinite, men ki pousantaj ou gen nan peyi a, men kòman w ap viv nan peyi a, men ki eta ou ye nan peyi a, men ki jan w ye. Li bon, menm pou lekòl, menm lè w lekòl avèk Registro Social de Hogar la, gen yon posiblite ou kapab etidye yon bagay. Ou konprann? Ou kapab etidye yon bagay. Sa ki te vin fè m mal, se paske mwen rive Talca, m rive San Clemente, mwen jwenn gwoup Ayisyen ap mache frape Chile Atiende, Western Union, y ap mache dèyè lajan, paske lè yo ba w rezilta Registro Social de Hogares la, yo ba ou yon papye ki di, le mwa lè w travay, ou touche yon sueldo ki siyifi, egzanp, 250 000 pesos, se kòb sa ou touche chak mwa. Sa yo di sueldo sa, yo di se sueldo casa, e sueldo kòb kay la antre. Kounye a, mezanmi, Ayisyen yo di non, se 250 000 pesos sa ki nan kay, ki nan papye a, mwen vin dèyè pou Chile Atiende ban mwen, yo pa vle ban m kòb la. Mezanmi, y ap batay, Chilyen yo pran nou pou mal. Kounye a, mwen pran moun yo, mwen ale, mwen rele Ayisyen yo, m pale ansanm avè yo, m esplike yo kisa sa vle di, men kòman pou yo fè, yo fè ke tramite a anvan. Si Leta bay yon benefis nan 50 000 pesos oubyen 60 000 pesos, depi w fin gen Registro Social de Hogares la, ou gen tout posiblite pou ta jwenn bono sa Leta ap bay la. Men mezanmi, se pa senpleman ap mache nan Chile Atiende pou nou di nou vin dè kòb, ap fè nou soti lèd, ap fè nou soti mal devan, ap fè nou soti mal devan blan yo. Ann fè atansyon ansanm avèk sa mezanmi. Nou deja lèd devan nasyon, m pa renmen pou nou ta soti pi lèd toujou. Paske kominote m nan, kominote m nan, monchè, e sa fè m mal anpil. Yo pale nou mal, yo soti lèd e yo pran nou mal anpil. Mwen salye nou. Rete branche, mwen toujou la ansanm avèk nou, menm gade videyo sa, ban m yon ti grenn like, abòne, kòmante, e Bondye va beni nou. Mwen salye nou, se sèvitè Bondye a. Pita m ap tounen ansanm avèk nou pou pote plis enfòmasyon pou nou. Mèsi.